Joseph nan Montréal. Nou pral fè yon ti pale, piske yè swa gen anpil bagay ki fèt nan Montréal. Claude Joseph, nou konnen depi kèlke tan la, misye tounen yon pijon vwayajè. Il y a quelques semaines, li te an Espay avèk des membres de ce mouvement politique EDE. Yo t al patisipe nan yon fòmasyon sou leadership, kominikasyon politik, etc. Sòti nan peyi Espay, yo tonbe nan peyi Lafrans, yo t al Sarcelles. Les vidéos, on les a vues, nou wè kòman une partie de la diaspora haïtienne de Paris, en tout cas, yo te fè le déplacement, yo t al rankontre Claude Joseph, yo t al tande l ki t ap pale avèk yo, e nou wè l kòman yo te apresye sa k t ap fèt la. Soti Lafrans, Claude Joseph vini a Montréal. Ou kapab gad imaj sa sou ekran an, w ap wè kouman jisteman moun Montréal yo, yo te la, yo te la avèk drapo yo, katon yo nan men yo, y ap bay politisyen tradisyonèl yo kanè. Paske, antouka, selon sa yon seri nan yo di, yo wè nan Claude Joseph yon politisyen ki vin fè yon lòt bagay. Èske se vre Claude Joseph vin fè yon lòt bagay? Antouka, repons lan se ou k pral bay li an fonksyon de jan w konprann Claude Joseph. Se pa mwen k pou di w ke Claude Joseph li pral fè oubyen l pap fè. Se nan sans sa a, jodi a, piske mwen menm tou, mwen Monreyal, mwen di se petèt yon bon moman pou m rankontre Claude Joseph fas a fas pou ke li di m de quoi il en est. Li pale m sitou de EDE a. Se sa k fè entèvyou sa a, li pral tounen otou de 4 aks. Dabò EDE, kisa EDE a ye? Nou pral eseye wè sa k pase yè swa a. Epi, byen evidaman, nou pral gade kisa EDE vle, pèspektiv, misyon, etsetera. Ki vizyon EDE. Dezyèm aks la, nou pral pale de sanksyon, piske Claude Joseph li o Kanada jodi a. Il y a quelques semaines, petèt te gen ti rimè ki t ap kouri, de nèg ki te di Claude Joseph ta sou sanksyon tou, Kanada sanksyone l, li pa ka vini. Nou pral pwofite wè kesyon sa a avèk Claude Joseph e byen evidaman mande l kisa l konprann de kesyon sanksyon sa a, metòd, enpòtans sanksyon yo, kisa k sipoze fèt aprè, tou sa yo nou pral wè avèk Claude Joseph nan entèvyou sa a. Twazyèm aks la, se kesyon jistis pou Jovenel Moïse. 17 mwa aprè ke nèg nan peyi Dayiti fin asasinen Jovenel Moïse, byen evidaman avèk enplikasyon yon seri dotre aktè etranje, 17 mwa aprè, ki kote ankèt sa ye? Èske Claude Joseph li menm li kwè ke Jovenel Moïse ap jwenn jistis? Nou pral wè sa yo yon ti moman. Epi byen evidaman, lè w ap pale avèk Claude Joseph, ou pa ka pa wè Sendomeng avèk Claude Joseph. E sa a, kesyon Sendomeng lan, se pral katriyèm aks entèvyou sa a. M espere ke nou pral pase yon trè trè bon moman. E m espere ke ou menm k ap gade n la, w ap satisfè de ti echanj sa a ke mwen menm avèk Claude Joseph n ap fè la. Avan ke n kòmanse, m ap di ou menm k ap gade m la, ou menm blogè, jounalis, etsetera, entèvyou sa a, sèt se mwen menm ki reyalize l, men se entèvyou w. Ok, pa gen restriksyon, ou mèt pran entèvyou sa a, pataje l, pibliye l sou platfòm ou, ou mèt fè sa w vle avè l, paske Wendy Phel avan tou l ap fè yon travay pou le peuple haïtien, e pawòl sa ou pral di la, tout pèp la sipoze tande yo. Claude Joseph, monchè, se avèk anpil plezi mwen rankontre w, se premyè fwa, sèt nou pale nan telefòn, men se premyè fwa n ap rankontre. Kòman w ye? Monchè, dabò se yon plezi e yon privilèj pou mwen rankontre w, Wendy, pou kalite travay ke w ap fè pou vrèman sa Alain Touraine rele clarificateur de la conscience collective. E donk, sosyete a bezwen de moun tankou w ki nan de moman genyen anpil entoksikasyon, gen de moman ki genyen anpil kontreverite, e pou genyen de moun k ap balanse sa. E youn nan bagay ke m renmen avè w, kite mwen pa, ou pa peye m pou m di sa, men kite m di sa. E an menm tan, lè m fè yon bagay ki bon, ou di sa, men m konn w ap frape m tou. E sa, m pa rele l frape, men m rele l lobjektivite. Lobjektivite nan travay la, se sa ki merit ou. Se sa ki merit ou. E mwen menm, mwen pale de sa, e se pa san rezon, depi ou mande m yon entèvyou, m pa janm ezite. Paske ra moun ki gen kapasite sa. Gen moun ki di m, men Wendy Phel sot frape w la, etsetera. M di, non, li pa frape m. Petèt ke m fè yon bagay ki pa bon. E m panse ke ou bezwen sa nan demokrasi a. Tout moun k ap chache inanimite, se diktatè yo ye. E tout moun k ap chache inanimite gen yon pwojè de diktati dèyè yo. Donk se poutèt sa. Mwen menm m aksepte diferans yo. Mèsi paske m wè w swiv e Wendy Ede e pakou efektivman nou te an Espay, kote 12 ou 13 jèn gason ak jèn fanm ki soti nan tout peyi a. Nan Latibonit, nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Lwès, malerezman fò m di, pandan m di tout peyi a, se vre, si yo soti nan tout peyi a, men vrèman reprezantan ede nan kèk depatman, Latibonit, Nòdès, Nòdwès, Lwès epi Nip. Donk nou te genyen yo nan. Ann poko rive la. Deja gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon, ki sa k ede a? Ann ale an kèlke segond, prezante m ede. Ki sa ede a ye? Yon mouvman, yon òganizasyon, yon pati politik? Ki sa l ye menm? Bon, se yon pati politik, se yon pèsòn moral, men se yon pati politik ki genyen rekonesans legal li. Se yon pati ki diman anrejistre nan ministè de la jistis, ki ap fonksyone anndan peyi a. Donk, ede se les engagés pour le développement. Donk, youn nan objektif ede se construire une Haïti à la dimension de sa glorieuse histoire. Donk, se sa ki objektif ede. Men vrèman, se yon pati politik ki vini avèk yon nouvèl offre politik. Avèk anpil jèn, trè trè konpetan anndan pati a, ki soti fin fè metriz, doktora diferan kote, men ou gen de jèn egalman ann Ayiti, men de pwofesyonèl, ou genyen tout kategori nan ede. Donk se yon mouvman ki genyen, m te kapab di anpil angouman, e se angouman lè nou fin premye minis. E nou di, angouman sa nou wè lakay jèn yo, fò nou kanalize yo. E nou fini pa mete nou dakò, fò nou kreye yon pati politik. Nou pa nan, nou pa pase sou kote, nou kreye yon pati politik. E se yon pati politik ki ap anime lavi politik an sosyete, ki kwè nan demokrasi, ki kwè nan ide opoze yo. Donk, vwala. Donk, sa vle di ke se sa, e an pati ki se ede a. Yon pati politik, daprè imaj ke m wè, ki ap eseye vin fon yon bagay ki un peu diferan. Pa egzanp, m t ap pale avèk yon konfrè jounalis ki ap kòmante des images ke l te wè, ke Claude Joseph pati al letranje avèk des cadres de son mouvement politique, al an Espagne, al suiv des formations, et cetera. Ce qui est très, très rare, oubyen si, pou m pa di inegzistan, jodi a nan politik nan peyi Dayiti. Dans la mesure où nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti, yo kreye yon pati politik, men pati politik la, li kreye autour de leur propre personne. Sa vle di pa gen posiblite pou bay lòt jèn yo, ou chache yon sòt de vizibilite, e sa nou fè l avèk ede. Nou pral eseye wè tou sa. Donk, selon sa m konprann, pèspektiv e anbisyon ede, se vin avèk yon lòt politik ki pral mete Ayiti nan dimansyon ke l sipoze ye a. E sa vle di, a lon tèm, ou wè ede sou pouvwa. Wi, wi, byen si. Alò, dabò, jan w sot di l talè a, Wendy, se yon pati politik ki vle modènize lè pratik politik ann Ayiti. Sètadi ke nou pa kwè ke nou dwe aji menm jan avèk dè politisyen tradisyonèl ki se ame, y ap ame jèn yo e timoun nou yo pou yo ka fè de chantaj politik. Nou pa kwè sa. Nou kwè ke, nou kwè nan fòmasyon, nou kwè ke nou ka anime vi politik la, kote se moun yo ki pote pwojè a. E nou pral pale sou kesyon pote pwojè a talè, paske mwen menm gen de bagay m ap wè la ki vrèman, e m ta ka di m pa t espere nan dinamik politik ann Ayiti a. Donk, se modènize pratik politik yo, se kanalize enèji yo, e m te kapab di nan bon kote, pou nou rasanble otan de moun ki sansib a devlopman peyi a. Efektivman, tout pati politik yo, nan objektif yo, se pou yo pran pouvwa. Donk, nou menm tou, objektif nou se pou nou pran pouvwa. Men, alò, fò n di se pa yon fen an swa, la prise du pouvoir. Se pito yon mwayen vè yon fen. Fen an se konstwi yon Ayiti a la dimension de sa glorieuse histoire. Wè, donk se pran pouvwa pou nou konstwi yon Ayiti a la dimension de sa glorieuse histoire. Donk sa m kapab di w se ke nou sou wout la. E mwen, jan w di a, an Ayiti, il n'existe que des hommes partis. Sètadi ke se de moun ki gen des idées nan tèt yo epi yo fè yon pakèt moun ap mache dèyè yo. Donk se yo, apre yo pa gen lòt, se yo menm, se fini. Ou wè? Donk mwen menm mwen panse ke nou menm nou gen yon leadership kolektif, patisipatif ki devlope anndan pati a, ki fè ke pa gen yon lidè definitif pou toutan. Donk, se atravè lèzeleksyon ou chanje. Dayè, pèsonèl politik anndan pati a chanje regilyèman. Sa vle di ke ou pa ka vle fè demokrasi epi anndan yon pati politik, se ou ki etènèl ladan l. Donk, se ce que j'appelle des hommes partis. Donk, nou menm, nou vle fini avèk paradigm des hommes partis pou gen yon veritab pati politik ki kreye des conditions d'émergence pour les jeunes. Sa vle di ke jèn lidè ki vin nan pati a, fò gen espwa demen ke yo kapab vin dirijan pati a tou. Donk, vwala, se diferan, se pa des hommes partis, men se plito yon pati politik ki respekte, m te kapab di, fondamanto yo nan sa ki gen a wè avèk òganize sosyete. Trè byen. Donk, ede nou kapab konprann, nou menm k ap gade la, li gen yon volonte, Claude Joseph, ki se chèf pati sa, li pa sèl, li gen yon gwoup avèk li. E la, nou k ap salye madam Civil, nou wè ki toujou fè deplasman avèk Claude. La volonté, se ale vers le pouvoir. Pou rive vers le pouvoir, gen yon batay ki pou fèt tan sur le plan international ke sur le plan national. Nou wè la, tout virewon ap fè nan entènasyonal la. Antouka, men jodi a, nou konnen jan politik peyi a estriktire la, se sitou Ayisyen Ayiti yo ki bay pouvwa. Sèt nou wè nan entènasyonal la, w ap goumen antouka pou enplante, ede. Men sur le plan national, èske menm efò sa l fèt? Kisa w fè deja sur le plan national, dans les 10 départements du pays, pou ke ede a li rive sou peyizan yo, yo menm ki pral gen pou vote? Antouka, menm si nou wè nèg isit, jodi a la, pawòl eleksyon pa enterese yo, men m panse gen yon jou k ap rive, fòk eleksyon an fèt kanmenm. Kisa w fè? Èske w al jwenn peyizan yo deja? Bon, byen si, nou genyen de estrikti ede nan tout depatman peyi a. Donk, te gen yon moman ou wè se nan peyi a sèlman mwen t ap vwayaje anndan peyi a avèk rès ekip la. Nan Plato Santral, nan tout komin yo, nou genyen yon kowòdinasyon ede, kowòdinasyon kominal. E nan depatman li menm, ou gon sa w rele yon CDD ki se yon komite direktè depatmantal. Nan Nòdwès, nou ap avanse ekstrèmman byen avèk de komite nan tout komin Nòdwès yo. Nan Latibonit, se parèy, nou poko fini nèt nan tout komin Latibonit yo, paske ou konnen yo anpil. Nan Lwès, genyen 20 komin, nou deja nan 15. Donk, n ap avanse. E se sa k fè ou wè nou kapab fè aktivite sa a nan Marriott avèk Karibe ki te chaje avèk moun, plizyè, plizyè santèn de milye de moun. Donk, n ap estriktire pati a nan tout peyi a. N ap mete kanpe de komite direktè. E mwen wè angouman yo, paske nou gen yon sit wèb, pa egzanp, pa jou, se 300 a 400 enskripsyon. Donk, m ap gade pik la, pa egzanp, nou soti Monreyal la, mwen gade pik la, se 500 enskripsyon. Mwen wè yè, pa egzanp. E tout moun sa yo, se de manm de. Se de manm, se de manm. E ki genyen pou yo kotize. Se sa k fè m di w, e politik la nou fè l diferaman. Se moun yo k ap kotize. Pa egzanp, m kapab di w, nou deja lanse yon GoFundMe. M pa pral fè reklam pou li la, paske m pa peye pou sa. Men nou deja lanse yon GoFundMe, ke nou gentan ranmase. Non, ou mèt pale, ou mèt pale. Wè, trè byen. Donk, w ap wè genyen yon GoFundMe ki rele sipòte, support Docteur Claude Joseph. Donk, li deja anviwon 15 000 dola. Donk, nou pral fè yon rankont le 17, se yon rankont Zoom, kote moun yo pral bay, m te ka di an dirèk, e sipòte koz dè donatè. Donk, sètadi ke tout virewon n ap fè la, se nou gen de sipòtè, nou bay kont an bank nou, nou wè kouman moun ap voye resi ban mwen sou WhatsApp mwen, 500 dola ameriken, 100 dola ameriken. Nou pral vin sou kesyon sa a. Donk, se pou m di w ke, se pou m di w pratik, e pou mwen menm, e modènize vi politik nan peyi a, li kòmanse ap pran, se yon sinyal fò ke nou lanse. Politik pa t konn fèt konsa. Se politisyen yo ki konn bay 1000 goud, men kounye a se nou k ap ranmase 1000 goud nan men moun. Pou n fè politik. Pou n fè politik. Trè, trè, trè byen. Si ou pale nou de manm, èske jodi a, tu as une idée déjà du nombre de personnes inscrites, en tout cas? Pou n te enskri sèlman nan ministè lajistis, nou te bay 6000 moun. Avèk kat elektoral yo. Trè byen. 6000 moun. Nan travèse n ap fè nan peyi a, nou gentan enskri plis ke 10 000 moun. Donk la, nan 17 a 18 000 moun. Sa vle di jodi a la. Wi, san m pa konte. Sa vle di jodi a la, EDE gentan gen anviwon 17 000 manm enskri. M ka di plis ke 18. De moun ki wè mouvman an, ki di, mouvman sa m vle antre ladan l. Byen si. Sa vle di si jodi a ou al patisipe nan eleksyon avèk tout moun sa yo ki enskri, deja ou gen 10 000 moun ki prè pou vote pou ou. Prè pou, bon, wi, si pati a pral ap patisipe nan eleksyon, e gen 10 000 moun ki prè pou vote pou li. Ok, trè byen. Toutalè ou t ap pale de moun sa yo ki, antouka, bay, fè dè donasyon, bay, patisipe pou ede kapab kontinye fonksyone. E jisteman, m te vle rive la, paske gen anpil moun k ap swiv ou, hein. Gen anpil moun ki ap swiv ou, gen de moun ki pwobableman pa konprann sa k ede a, e ki pwobableman gen pwoblèm avèk ou tou, ki ap swiv ou. E mwen wè gen de tweet k ap fèt. Hein, ou t ap pale de donasyon, sa pèmèt mwen vin sou kesyon finansman an, finansman avèk ou. Paske w ap vwayaje, ou soti Miami, ou al an Espay, ou mennen yon gwoup al nan fòmasyon avèk ou. Sa a un coût de Espay ou tonbe an Frans, a Sarcelles, e jodi a ou a Montréal, byen ke gwoup la pa ansanm avèk ou. Men tou sa, li enplike on kou, hein, li enplike on kou. E gen de moun, pa egzanp, m ap gade, nou kapab gade tweet sa ke Emmanuella Douyon fè yè swa aprè mouvman, aprè sa k pase nan Montréal la. M ap li l pou nou, epi w ap di n sa w panse. Emmanuella Douyon di, m la m ap gade n, e m ap wè si n pa pral mande kote kandida sa yo jwenn lajan pou fè kanpay. Vire wonn tout kote. Se pou n kontwole konbyen vwayaj ki fèt, konbyen mayo ki enprime, konbyen sal otèl ki lwe. Fòk nou parèt tout kò nou si sa te janm enpòtan pou nou vre. M ap pran nòt. Alò, li fè tweet sa a, se yon fason pou kesyone ki kote nou jwenn kòb, pa egzanp, pou ke, antouka, m pa redui tweet li avèk kesyon ede, piske l pa site non ede. Men, antouka, m konprann tweet la nan sans sa a. E se yon fason pou yo kesyone ki kote w jwenn kòb pou fè tout vire won sa. Èske, daprè ou menm, kontribisyon ke manm ede yo bay, yo pèmèt ke ou fè vire won sa yo? Trè byen. Oubyen èske kòb sa yo, kòb depanse la, yo pa ta gen yon lyen avèk pase w nan gouvèneman, kòmkwa se pandan w te nan gouvèneman, kèlke pa ou fouye men w nan kès leta w pran lajan, epi jodi a, w ap gaspiye la, w ap pran lajan pou aktivite politik. Dakò. E dabò, e pou jèn sa a ki fè tweet sa a, e mwen konnen se yon jèn ase enteresan. E nou te gen chans pou nou pale plizyè fwa. Li soti nan vil Okay. Nou gen chans pale plizyè fwa. M konnen ke li te gen pou l travay sou kesyon doktoral li, piske m fè doktora m nan politik piblik, men avèk yon konsantrasyon nan ekonomi devlopman. M te gade kouman l t ap ajanse kesyon tèz li. E mwen gade tou batay ke l ap fè. Donk, m respekte batay ke l ap fè. E menm si pafwa, rezilta yo montre ke l te du mauvais côté de l'histoire. Pa egzanp, premye kesyon pou nou poze, se zanmi ki t ap fè kot kòb Petro Caribe yo, 1 yo kanpe, men 2 kote yo te jwenn kòb e mayo sa yo yo te konn ap enprime yo, manifestasyon yo te konn ap fè yo kont Jovenel, e dabò premye asasina li fèt, yon asasina de karaktè, e moun sa yo kontribye ladan l, e vrèman e de chaj ke yo mete sou prezidan Jovenel Moïse ki pat janm fonde. Wè, e yo toujou ap travay pou endistri sa a, paske se de moun oligak yo, moun ki pa egzanp t ap touche 12 milyon dola pou yo bay de sèvis yo pa janm bay yo a, yo gen gwo koneksyon avèk yo. Donk se nòmal jodi a pou nou kestyone, paske genyen, redisyon kont lan, li pa fèt sèlman pou moun ki nan leta a, non. Li fèt tou pou moun ki te pran dè zangajman, ki te gen anpil lajan dèyè yo pou yo te manifeste, fè de bagay, gwo mayo kot kòb Petro Caribe te sou yo. Men nan fòm konnen kote kòb sa yo te soti, e se nòmal pou yo poze kesyon, menm jan m ap poze kesyon sou yo a. Men, pou m reponn a kesyon, ban m tou pwofite remèsye tout zanmi, tout frè ak sè ki te pèmèt ke jèn sa yo al an Espay. Genyen k ap travay, ki eseye kole pyese achte tikè yo. Genyen ki rele zanmi ki ba yo 500 dola. Genyen ki rele zanmi ki ba yo 100 dola. Genyen ki rele zanmi ki ba yo 300 dola. Men anfen, se de jèn devwe, lè yo jwenn gwo opòtinite sa yon pati politik ba yo, yo tonbe ap rele moun, yo tonbe ap rele zanmi. Donk mwen pwofite, menm si m pa konn tout moun ki bay, men m pwofite felisite yo, e m pwofite remèsye yo. E m di yo ke pral gen de lòt fòmasyon pou de lòt kad nan pati a, nou bezwen fè sa de fason pli striktire. Si w moun bay yon biyè davyon, si w bay 2 biyè davyon, si w pèmèt ke nou site non w, n ap site non w. Non, ou ka site. Non, alò se sa m di, si moun nan pèmèt ke nou site non yo, pou le prezan moman, petèt gen moun ki pa vle, paske mwen konnen gen moun ki ede, ki bay yon biyè, ki bay 2 biyè, gen moun ki bay 100 dola, gen moun ki bay 50 dola. Est-ce que ta manière de répondre à cette question, c'est une façon d'assurer que sa l pa gen anyen, li pa gen okenn rapò avèk Kesyon kòripsyon. Non, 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 ditou, ditou, ditou. Alò, se sa, nou menm nan EDE, avantaj ke nou genyen, nou transparan. Apre tout vwayaj, nou gen yon rapò nou fè. Apre tout inisyativ, nou gen yon rapò nou fè. Ki moun ki ban nou kòb, kiyès ki ede pou reyalize aktivite a. E nou kontinye, e m ap byen kontan ke w pase GoFundMe sa pou mwen sou ekran an, pou tout moun ki vle bay. Menm si se 20 dola w ka bay sou GoFundMe an, e ede nou, paske nou bezwen fè yon mouvman pou nou ranfòse tèt nou. Men se nou menm ki pou kontribye nan mouvman an. Se pa pito 100 moun chak bay 100 dola ke nou gen yon sèl moun ki bay 10 000 dola. Sa se prensip nou. Premye prensip nou nan ede, nou pa bezwen yon grenn moun ban nou 10 000 dola. Nou bezwen pito 100 moun chak ban nou 100 dola. Sa se premye prensip la, e ki diferan. Pa t janm gen sa nan pati politik yo. Pa t janm gen sa deja. M pa di pa genyen moun ki kontribye nan pati politik yo, men lè ou gen yon pati politik tankou EDE k ap vanse, dayè nou nan yon batay kont oligak yo, oligak yo p ap ede. Se sa. Dakò? Donk oligak yo p ap ede. Men kanta e demann d'eksplikasyon sou fonksyonman nou, se yon bagay ki nòmal nan sosyete, nou pa ka fache paske yon moun mande nou eksplikasyon. M ap tou pwofite mande eksplikasyon tou pou moun ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse, ki te konn fè gwo manifestasyon, ki mete anpil anpil moun deyò avèk mayo, gwo kamyon, anpil bagay, kote yo te konn jwenn kòb sa yo? Donk se nòmal, li enpòtan pou m poze nou kesyon sa a pandan n ap poze m kesyon sa a. Men m gen yon sèl avantaj sou plizyè moun. M pa gen okenn dosye sou do m. Si m te gen dosye, si pa egzanp m se yon nèg ki te yon vòlè, ki te nan leta k ap vòlè kòb, al konstwi gwo kay Sendomeng, Abinader t ap devwale m. M pa gen enterè Sendomeng, Dominiken pa gen dosye sou mwen. Men tou, si m t ap vòlè ann Ayiti tou, yo t ap denonse m. Sinon ke de bagay, ke de bagay ki pa kanpe sou anyen, ke de moun ap di, men se de jeneralite. Men sa ki enpòtan, se ke fò nou toujou mande eksplikasyon. E se ankò yon lòt moman ki ekstrèmman enpòtan pou mwen, pou m mande eksplikasyon a de jèn ki t ap batay bò kote yon ansanm de oligak kowonpi, ki pran 12 milyon dola chak mwa pou yo bay elektrisite, yo pa janm, yo bay blakawout. Kòb sa yo, yo patisipe nan peyi lòk. Yo patisipe pou yo fòme gwo asosyasyon k ap mande kot lajan Petro Caribe a, m pa tande yo ankò. Il paraît que aprè lanmò Jovenel Moïse, nou jwenn kòb Petro Caribe a. E se pou sa ki fè ke m gen tout yon ekosistèm ki kanpe kont mwen. Se tout yon ekosistèm. Paske mwen menm, m ap batay kont dè oligak kowonpi, m ap batay kont dè politisyen tradisyonèl k ap ame jèn pou yo kapab gen yon pa de mache politik. M ap batay kont vrèman yon sistèm ki kanpe fas a dyaspora a. Paske mwen menm, si m pataje yon bagay an komen avèk moun k ap viv nan dyaspora yo, se ke m fè 10 an m ap viv nan dyaspora a. M fè metriz mwen, m fè doktora m, m al ansenye. Donk se sa m pataje avèk yo. E se poutèt sa m sansib a la koz de la dyaspora. Gen moun ki di, men dyaspora pa konn, pa ka vote, poukisa w vin nan dyaspora? Non. Pou mwen, dyaspora se yon pilye devlopman. Tatiana Roy fè yon rechèch, li montre ke 85 pousan moun ki genyen yon diplòm inivèsitè, lisans, metriz ou doktora, ap viv nan dyaspora. Li di pou Ayiti ta konstwi repètwa de resous imèn sa a ke l deja gen nan dyaspora a, l ap pran l 74 an. Donk, epi bon, pa gen lòt chwa. On moun ki panse paske dyaspora pa ka vote, li pa enpòtan pou w al jwenn dyaspora, m panse ke ou mal analize bagay yo, dans la mesure où Ayisyen an, lè l ap viv aletranje, li pa dekonekte avèk moun li k ap viv nan peyi Dayiti. Chak grenn dyaspora gen anviwon 5, 6 moun ke l ka charye dèyè l nan pozisyonman politik li. Sa vle di moun nan ap viv isi, men l gen manman l, papa l, sè l, frè l, kouzen, kouzin, etsetera l ap ede. Se de moun, antouka, li ka pran zòrèy moun sa yo, li ka ede w konprann yon seri de bagay. Li ka di, a, mwen, men la m ye, men pou ki rezon, men pou ki rezon. E kwè m si w vle, moun sa yo gen posiblite pou yo swiv manm sa ki nan dyaspora. Evidaman, evidaman. Monchè, mwen menm, m ap fè de eksperyans sa a, ke m kapab eksplike, paske lè m ap vwayaje nan ayewopò entènasyonal yo, mwen wè akèy moun yo avèk mwen. Mwen wè kouman moun yo apresye m, kouman, wè nan otèl la la kote m ye, kouman moun k ap travay, etsetera. Men sa w wè la, se patou kote m pase. Kounye a, w ap poze tèt ou poukisa? Poukisa genyen nan ekosistèm nan, gen yon ti elit ki di ke yo deside kanpe, pa egzanp, fas ak mwen menm. Paske dabò, yo gen yon rega kondesandan pa rapò a la popilasyon ayisyèn. Yo estime ke popilasyon an pa a menm pou l chwazi, pa ka chwazi. Donk se yo ki pou chwazi pou li. Se sa k fè lè w fin fè yon rasanbleman ki genyen 1000, dè santèn de moun, ou gen 4 grenn nèg ki fè yon ti videyo, epi yo gen aksè ak laprès, epi yo di konsa, yo di konsa ke monchè yo te kouri dèyè Claude Joseph. Alòske ou genyen dè santèn de moun k ap aplodi anndan yon sal, k ap ovasyone, yon piblik anime ki ap patisipe nan konvèsasyon an. Donk se pou m di w ke gon elit anndan ekosistèm nan ki trè kondesandant, ki gon rega kondesandant pa rapò pa rapò a la mas, e se konsa yo te wè Jovenel Moïse, kòm yon nèg andeyò, kòm yon nèg ke yo dwe asasine karaktè l jiskaske yo fin asasine l. Bon, sa, mwen m kwè ou se politisyen, ou sipoze atann ou a sa, ou te premye minis Jovenel Moïse, se pandan ou premye minis ke yo asasine Jovenel Moïse, e menm moun sa yo ki te anfas Jovenel Moïse yo, yo toujou egziste. Se vrè ke petèt jodi a genyen ki, sa k vle wont yo wont pa rapò ak sa ke yo t ap vann moun kòm rèv, plis de 17 mwa aprè asasina Jovenel Moïse, men sa k ap pase nan peyi a, petèt yo ka wont. Men gen antouka yon pati ki p ap janm rewè fason ke yo t ap panse yo. E moun sa yo, yo la e pa panse ke yo p ap kanpe anfas ou tou. Donk sa, se te jis Men sa k pi bizar la, sa k pi bizar la, se sa Ayisyen an di nan pwovèb li, Lougawou fin manje pitit ou epi l ap ede w kriye. Donk, moun ki patisipe nan asasine prezidan Jovenel Moïse, swa asasine karaktè l, swa asasine l fizikman e ap asasine memwa l jodi a, se yo ki pran pòz y ap mande jistis, k ap di, bon. N ap vin sou sa, men nou toujou nan premye aks entèvyou nou an sou ede. Ann fin avèk li. Jodi a ou te ou Monreyal. Ki lòt aktivite ke w genyen la avèk ede? Ki lòt randevou w ap bay moun yo la? Bon, dabò, kite mwen felisite moun Kanada pou akèy sa a. E vreman, m te di Lafrans depase atant mwen, men vreman Monreyal la, sa ki pase nan Monreyal la depase atant mwen. M pa t panse sa, lè m vin la m te yon ti jan septik, paske m panse nou pa ka repwodui Lafrans ankò. Men lè m rive anndan an, mwen te fremi, akèy la, valè moun ki la, dayè, yo te fèmen sal la, paske li te atenn kapasite l. Wè, yon sal ki gen plis, yon kapasite de plis de 800 moun. Donk, li atenn kapasite l, yo fèmen l, yo pa dakò lòt moun rantre. Donk, mwen felisite kowòdinasyon ede nan Kanada, mwen felisite fanmi ede nan Kanada ki reyalize gwo evènman sa a. E mwen menm, ankò yon lòt fwa, pou yon groupiskil de 5 a 6 moun ki te vini pou yo te pètibe evènman an, yo te di y ap vini kòm des chasseurs, men malerezman ils étaient chassés, men mwen menm mwen pa ankouraje aucun acte de violence. Se sa k fè m te di, si yo vini avèk vyolans, ann resevwa yo ak lanmou. Paske pou mwen menm, si yo se des intellectuels, vin fè deba. Se deba. Vin kesyone m sou bilan m. Menm si, pandan m pa m premye minis pandan sèlman 3 mwa, ebyen, moun sa yo, 6 a 7 moun ki te la yo, vle lage bilan katastwofik peyi a pandan les 30 dernières années sou do Claude Joseph. Donk, sa m vle di, mwen vle di 1, ke mwen te premye minis, lè m te premye minis, goud la, li pa t zòrèy bourik jan l ye jodi a. Ah, sof ke la, w ap rantre nan move sijè. Wi, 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 non, men, men non, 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 m pa p eseye fè bilan, men. Non, pa eseye fè yon bilan. Non, m pa eseye, non, non, tande. Men non, men gade apre 17, gade apre 17 mwa apre asasina prezidan Jovenel Moïse la, gade nan kisa peyi a ye, gade cherté de la vie a, gade konbyen moun. Non, tèm di w, ou konn poukisa m rete w, m rete w la? Wi. Si n al gade lè w te la, Ak kounye a. Ak konbyen goud la te ye ak kounye a kòman l ye, n ap wè gon laj diferans, gon gwo bout tonton diferans. Men si m gade tou, konbyen goud la te ye lè premye minis ki te la avan lan ak fason ke w kite l. Se sa. Sa vle di. Paske gon tandans a logmantasyon kontini, gon tandans a logmantasyon. Wè jodi a la, goud la a plis de 140 goud selon to ofisyèl BRH la. Men aprè 1 an, L ap pi. Sa vle di, kondisyon yo, kondisyon politik yo, kondisyon sosyal, kondisyon sekiritè jodi a, pa bay posiblite pou yon nèg fè yon bilan pozitif de ekonomi peyi a. Men se plis, ekonomi peyi a kraze. Men se plis ke sa, Wendy, se plis ke sa. Yo chwazi m apre ke Jouthe fin demisyone, lè evènman Matisan an pase, Village de Dieu a, Jouthe vin demisyone pou konvnans pèsonèl. E menm tout moun konnen se paske sitiyasyon ensekirite a te ap agrave. Donk, Jouthe demisyone, mwen vin chwazi, men pa bliye ke prezidan chwazi m pou yon mwa. Men, prensipal misyon m se te kisa? Se te akonpanye prezidan pou l jwenn yon lòt premye minis. Se te prensipal misyon m, akonpanye prezidan pou l jwenn yon lòt premye minis. On mwa pase, prezidan poko jwenn premye minis lan, nèspa? Enben, vin gen on lòt mwa ankò. Donk, prezidan renouvle m pou yon lòt mwa. O pwen ke yo te fè yon ti komik, si nou sonje, yo mete m kòm yon premye minis rechajab. Donk, se pou m di ke pa t genyen tan pou m te elabore yon fèy de wout. Donk, jodi a, yon moun pa kab gade, pa egzanp, paske m te pase premye minis pandan 3 mwa, e de moun k ap di sa, se moun ki fè dizan sou pouvwa a, de moun ki sèvi de rejim pandan dizan sou pouvwa a, ki okazyone ke nou la a, dizan, lè m di dizan, swa dizan Lavalas, ranje ak Preval, Preval, avèk, ki kreye tout sa nou gen la a yo kòm oligark nan sektè enèji an patikilye. Donk se moun sa yo jodi a ki se de moralis, ki vle jije yon premye minis, yo fè dizan sou pouvwa, yon nèg ki fè 3 mwa. Se sa. Nan yon kontèks ekstrèmman difisil. Men malerezman pou yo, popilasyon ayisyèn nan ekstrèmman entèlijant. Se pa peye nou te peye moun sa yo pou yo vin anndan an. Dayè, ann Ayiti, yo konn di se peye yo peye moun yo. Paske kondisyon moun yo ann Ayiti vilnerab. Men la, m ap pale nan dyaspora an Frans. M ap pale nan dyaspora o Kanada. Nou pa ka di se peye yo peye moun yo. Se de moun ki fè deplase, yo deplase volontèman pou yo vin tande. Donk, de moun pa ka di 800 moun se de enbesil, pa egzanp. Ou konprann? Donk, se un regard condescendant. Se yon regard condescendant, se de yon ti elit, tou piti, ki pran an otaj aparèy kominikatif yo, nèspa, sou rezo sosyo yo, epi ki di w ke vwala, e moun sa yo ki vin la se yon pakèt egare yo ye. Se sa k fè moun sa yo, se toujou, pafwa pou laplipa, yo rete dèyè rezo sosyo yo pou yo ap aji. Genyen ki konfonn yon popilarite virtyèl avèk yon popilarite reyèl. Paske lè m ap vin la, m tande yon mesye. Non, ou menm ou gen yon popilarite reyèl. Se enòm. Pa egzanp, lè w ap pale sou Facebook, li vizib, ou gen 12, 13, 20 mil, 30 mil moun k ap gade w, sa vle di gon bagay la, gon sòt de kiryozite pou Claude Joseph la, sa, si yon moun onèt, fòk ou admèt li. Donk, randevou a ede, n ap kontinye frape nan peyi Dayiti. N ap kontinye, dayè, m ap fini avèk ajenda rankont avèk des entrepreneurs, de lòt moun nan sektè, de lòt Ayisyen ki òganize anndan Kanada. E n ap kontinye avèk toune a. E answit, m ap rantre lakay mwen, m ap rantre Ayiti. E antre ann Ayiti pou n kontinye striktire mouvman. Nou pral mete yon gwo baz dans le sud. M kwè gen yon bèl evenman ki trè posib nan mwa de janvye a dans le sud. Dans les Nippes également, dans le sud-est. Donk, se vrèman 3 kote nou poko fin konsolide pati a. Donk, se 3 kote sa yo nou pral vrèman konsolide pati a. E nou pran janvye, fevriye avèk mas pou nou fè sa. E m ap anonse w, e trè pwobableman an mwa davril, m pa konnen, depandamman de komite a, lansman, m te ka di nasyonal e entènasyonal ede ap fèt ann Ayiti. Enben sipè. Trè byen. Sa se te pou ede. Sa vle di Claude Joseph, misye li ap frape. Men jodi a la nou pa tande pale de kesyon eleksyon, ou menm w ap mete baz la, w ap goumen pou ke atè a la nou prepare nou nenpòt lè eleksyon fèt pou ke nou al nan batay, yon batay demokratik, menm si anpil nèg pa wè l konsa. Jodi a la, lè n ap gade politik la, nou wè bagay yo yon ti jan difisil. De nèg ki t ap pale ekstrèmeman fò yè, jodi a w ap chèche yo ak balèn pou ke ou pale avè yo, yo pa ka pale, piske yo genyen de sanksyon, ou konprann, ke kominote entènasyonal la pran kont yo, swa pou relasyon ke yo ta genyen avèk gang, swa paske d'une manière ou d'une autre yo kreye oubyen sipòte enstabilite nan peyi Dayiti. Sa vle di, moun sa yo gen pwoblèm. Ou menm ou te ansyen premye minis, ou se yon politik, w ap pale, w ap fè politik, ou gen de relasyon, hein. Èske jodi a la ou pa pè pou ke sanksyon sa yo rive sou ou? Paske fòk nou klè, nan peyi Dayiti jodi a, tout nèg ki sanksyone yo gen enpresyon yo mete yo de kote. Ou pa pè pou ke blan an, jan yo di l la, pa elimine w politikman paske yo pa konprann kote w prale la? Blan an pa kapab fè sa pou mwen. Blan an pa gen dwa sa pou mwen. Donk blan an ka sanksyone lòt moun, men l pa ka sanksyone m. Dakò. Poukisa? Paske m pa vòlè, m pa kowonpi. E m pa di moun yo sanksyone yo se de vòlè, de kowonpi, m pral sou sa wi. E mwen ansenye, mwen etidye Ozetazini, mwen ansenye Ozetazini. Donk m gen yon pakou ki klè, ki tout moun konnen. Tout sa m panse, m di yo sou Facebook ak Twitter. Se sa. M se yon stil de politisyen ki di tout sa m panse. Sa vle di m pa genyen yon bagay m ap fè apa. Mwen pa nan gang, mwen pa nan ame gang, mwen pase sou pouvwa, m pa gen rapò sa a, pa gen moun ki gen dosye sa yo sou mwen. Dakò? Mwen kwè nan modènite, mwen kwè nan jèn. Depi m chaje dafè ann Espay, se jèn m ap fè vini soti Ayiti antre ann Espay. Lè m minis afè etranjè, se jèn mwen pran k nan kabinè m, se jèn mwen pran m voye anndan diplomasi a. Karakteristik mwen se pwomosyon jèn. Tout moun konn sa. Epi answit, tout moun konnen m se yon nèg ki enterese avèk kesyon edikasyon e de kesyon ki de lespri. Donk sa vle di ke mwen menm m ap fonksyone nan yon lòt mond. Sa vle di mwen menm m pa gen okenn enkyetid sou sa ki rele sanksyon. Sepandan, si gen de sanksyon, m konnen m angaje nan yon batay. Jodi a mwen angaje nan yon batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis. E si sa anmède lentènasyonal, yo ka atake m pou sa. Paske pou mwen menm, on ne peut pas tuer un président la a tou pre a pou lentènasyonal, pou gen de gwoup ki pa okouran. Donk sa vle di ke mwen menm, je suis un quelqu'un qui emmerde. Et je pense que mwen se yon eleman jenan pou sèten sektè de la kominote entènasyonal ki pwobableman de okouran de asasina prezidan Jovenel Moïse la. Donk sa vle di ke si w wè yo sanksyone m, se patikilyèman pou ma pozisyon, m ta kapab di kategorik nan kesyon lanmò Jovenel Moïse. E sanksyon sa yo, si yo vini, m ap resevwa yo byen. Paske pou mwen menm, kote ki pi enpòtan pou mwen se Ayiti. Mentnan, nan sa ki gen a wè ak sanksyon, mwen pou des régimes de sanctions ki sanksyone des mauvais acteurs. Vrèman des mauvais acteurs, des dealers de drogue. Wè, des dealers de drogue. Paske mwen menm, m ap di w sa, mwen pa ka konprann ke, n'est-ce pas, nou gen yon peyi k ap kraze konsa, genyen yon politisyen ki achte yon kay anviwon 5 milyon dola, epi l di pèp ayisyen se kòb epis. Kòb epis. Ok, donk, a se moman, m panse ke si kòb sa yo pa vini de bon kote, se enpòtan pou yo sanksyone moun sa yo. An menm tan, fòk sanksyon yo tou, pa de sanksyon ki vize a pwoteje Ariel, yon pouvwa dekreye. Paske gen moun yo di se paske y ap kreye enstabilite. E sou fòm enstabilite a, se paske moun yo ap mande pou Ariel ale. Mwen menm, mwen kontinye pou m mande pou Ariel ale. E mwen prè pou mwen òganize m avèk tou lè gwoup òganize pou Ariel ale. E si yo vle sanksyone m pou sa, yo mèt sanksyone m. Donk sa se ma pozisyon. Se ma pozisyon kòm homme d'État. Je pense que ce pouvoir est décrié. Je pense que ce pouvoir est illégitime. Je pense que ce pouvoir ne peut pas délivrer, voire organiser les élections nan ane oubyen mwa k ap vini la. E pou sa, jodi a, ou prè menm pou konpoze avèk de moun ki te anfas ou, anfas Jovenel Moïse, pou ke Ariel ale. Se sa. Ekoute, gen moun m p ap konpoze avèk yo. E gen moun mwen p ap konpoze avèk yo. Paske ceux qui ont assassiné le président Jovenel Moïse, ceux qui ont assassiné son caractère, yo kontinye, paske mwen menm yo wè m kòm yon, yo wè m kòm yon, m pa vle di sa. Yo wè w kòm pwolongasyon de Jovenel Moïse. Yo wè m kòm pwolongasyon de Jovenel Moïse. Bon, antouka, si, pou les, pou eritaj prezidan Jovenel Moïse ke m te antre ladan yo ki bon yo, wi m se yon pwolongasyon. Paske m ap, mwen menm, mwen nan batay contre les oligarques de ce pays. Ceux qui contrôlent les différents secteurs stratégiques de ce pays. Donk, m ap batay kont yo. Mwen panse ke 5 pou 100 moun pa ka kontwole plis ke 85 pou 100 richès peyi a. Li pa posib. Donk, moun sa yo, si yo anfas mwen, m ap batay avèk yo. E avantaj mwen genyen, 2, premye a, m pa janm pè. Donk, m pa pran nan entimidasyon. Malgre yo fè anpil tantativ pou entimide m. 2, mwen konn batay. Paske depi m etidyan nan inivèsite m ap batay. Donk, je ne suis pas, se pa, m pa nan premye kou desè m. Wè. Donk, se pou moun ki panse entimide m yo, pou yo kwè ke yo pa ka entimide m. Mwen pa kwè nan vyolans, mwen kwè nan demokrasi. Mwen kwè ke ide kontrè yo, fò nou, e sa k fè mwen, mwen prè, pa egzanp, pou kèk zanmi ki Monreyal, pou nou debat. Pou nou debat sou pase m. Pou nou debat sou pakou m. Mwen kwè ke gen anpil enkonpreyansyon otou de mwen. Mwen prè pou m pale avèk moun yo. Wi, mwen wè yo souvan atake w, gen ti foto 2004 ou la, ou te nan mouvman. Monchè, se pa t mwen menm. Men malè, wè, se ki è bizar, wè. Gade. Yo di ou t ap travay an 2004 avèk menm oligak sa yo ki te kraze Aristide, anpeche peyi a fete. J'ai été toujours très respecté quand j'étais étudiant. Un, j'étais assez intelligent. M pa t ap janm mete yon mayo gwoup 184 sou mwen. Ah donk ti foto sa e pa t ou menm? Non, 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 se pa mwen. J'étais assez intelligent. M pa t ap mete mayo gwoup 184 sou mwen paske. Se yon montay oubyen yon sozi? Non, se pa mwen. Moun nan pa menm sanble avè m. Paske dayè, lè m te pi jèn, m pa t ka pi vye. Donk, Donk se pa mwen. Men si m te nan gwoup 184, m te gen mayo sou mwen, m ta fyè pou m di sa. Paske m pa repwoche, m asime tout sa m fè nan, m toujou koyeran. Je suis un jeune et quand j'étais plus jeune et maintenant, m toujou gon sèl pozisyon. M pa janm de kote alafwa. Se poutèt sa mwen lwayal nan tout sa m ap fè. Se poutèt sa m lwayal avèk prezidan Jovenel Moïse konsa. Paske se prezidan Jovenel Moïse ki fè m minis afè etranjè. Li te konn pozisyon m kont PHTK pa egzanp. Li pran m malgre sa, li fè m premye minis, malgre l konn pozisyon m. Mwen respekte sa. Mwen respekte sa. M se yon moun ki pa janm de kote. Donk, m asime tout pozisyon m te pran. Donk, si m ap pèdi, m ap pèdi avèk yo. Si m ap genyen, m ap genyen avèk yo. Donk, pou n rete nan kesyon sanksyon an, kisa w panse de metòd Etazini, Kanada, kominote entènasyonal la itilize pou ke yo pran sanksyon? Bon, deja, m pale de metòd, men li ka difisil pou n pale de sa, men m pa konn metòd la vrèman. Monchè, monchè, mwen menm m ap di w ke E mwen, mwen kòmanse ap kesyone, mwen kòmanse ap kesyone bagay sa a. Paske petèt yo gen de rezon ke mwen menm mwen pa konnen, nèspa? E men mwen panse ke li te ka fèt de fason pli transparant. E pou mwen, m konnen kisa yo repwoche yon ansanm de moun. E efektivman, nan lis la gen de move aktè. Wè, gen de move aktè, gen de moun ki nan dwòg vre, ou konprann? Men ou pa ede nou fason yo fè l la, pa egzanp. Bon, se sa. Donk, genyen anpil, m ta kapab di gen anpil kakofoni otou de sa. E mwen panse ke li ta bon si yo te ka plis transparan, pou yo ta ka plis transparan nan demach yo. Men gen de moun yo akize, m pa konnen, m pa janm tande non yo. Exemple de transparence, et ça n'engage que moi, Les États-Unis d'Amérique akize Joseph Lambert kòm kwa pandan misye senatè a, l patisipe nan touye on moun, egzekisyon ekstrajidisyè, etsetera. Yo te pibliye sa, Depatman Deta pibliye l, Senatè Blinken pibliye l. Men mon Dye, jiska mentnan, li t ap enpòtan pou nou konnen ki moun sa a Joseph Lambert te patisipe nan touye a oubyen te touye a pandan l senatè a. Men sa, jiska mentnan, lèzami, nou pa konnen. Anyen pa di, nou pa konnen. Yo sèlman sanksyone Joseph Lambert, yo sèlman revoke viza l. On nèg ki touye yon moun, sanksyon an pa ka yon kesyon viza. Non. Mwen panse la nou ta kapab ede. E ankò yon fwa, sa se jis yon parantèz, sa li angaje ke mwen menm, m pa menm bezwen kòmantè Claude Joseph sou li. Trè byen. Swivi sanksyon yo an Ayiti. Bon, e èske Ayiti, èske jiridik yo ka konpoze yo, yo kapab reyaji sou sa? Paske ki dosye yo menm yo genyen? Èske yo, lajistis kapab sezi tèt li, li menm, sou kesyon sa, m pa konnen. Èske te gen yon dosye ki t ap mennen sou moun sa yo? E m pa kwè. Donk, mwen panse ke pa genyen swivi ki ap fèt sou dosye sa yo. Sepandan, jan m di w la, mwen kwè ke se sosyete ayisyèn nan ki pou rive a yon matirite ki pou kapab sanksyone move aktè yo. E lè sa a, li te kapab fèt avèk plis de jistis, pou l pa sanble de bagay de règleman de kont. Paske de moun pa vle jwenn de akò ak Ariel, piske yo kwè ke Ariel se yon moun ki ap jwe yo, ap pase yo an derizyon, donk ou pa ka sanksyone yo pou sa. Alò, si se ta sa, m pa di se sa, men toutomwen fòk sanksyon yo pa sanble, paske moun nan fas avèk Ariel, pou l pa sanble avèk de sanksyon politik. Men sinon, mwen menm, mwen pou vrèman ke sèn politik la, li evakye, pou l bay plas avèk de jèn ki kapab e m te kapab di mete ide yo fas a fas, san vyolans, paske mwen menm mwen kwè, mwen kondane vyolans sou kèlkeswa fòm li eksprime a. E m toujou di l, e tout moun konnen m, menm mes opposants, les plus farouches opposants, yo konnen ke je suis un pacifiste, un démocrate qui ne croit pas dans la violence et qui condamne toutes les formes de violence. Très bien. Donc la position de Claude Joseph est claire. Entènasyonal la ap ede nou, y ap ban nou yon ti kout men, paske sistèm nan nan peyi Dayiti two fèb pou l rive sou yon seri de moun. Men si y ap ban n ti kout men an, fòk yo byen ba nou l, fòk yo klè nan sa ke y ap fè a pou ke pa gon sòt de pèsekisyon politik nan sa k ap fèt la. 17 mwa aprè asasina prezidan Jovenel Moïse, Claude Joseph, ou la, w ap gade sa k ap fèt, gen ankèt k ap fèt nan peyi Dayiti, si n ta kapab di l konsa. Gen ankèt k ap fèt Ozetazini Damerik, si n ta kapab konsidere l konsa. E kisa ou kwè ke Jovenel Moïse ap jwenn jistis 17 mwa aprè? Genyen pou mwen, mwen kwè, mwen trè optimist, e trè pwobableman, se sa ki pafwa ban m fòs, e malgre visisitid, malgre moman wo, moman wo, moman ba, malgre dekourajman yo, se sa ki ban m fòs pou m avanse. Paske m kwè ke sa ki pase, pa egzanp, nan ka Sankara, se aprè plis ke 30 an anviwon, ke ou kòmanse ap wè klè nan kesyon sa a. E men, mwen kwè ke lajistis la, patikilyèman DCPJ, fè travay li deja. Gon travay ekstraòdinè ke DCPJ fè. E mwen kwè gen anpil moun ki pa mete aksan sou sa. Le rapport de la direction centrale de la police judiciaire, se yon rapò méticuleux, avec des enquêteurs capables. Donk, ou konnen kiyès ki patisipe oubyen soupsone de patisipasyon nan asasina a. Mentnan, kounye a, se a la jistis e jij enstriksyon pou fè travay yo, si li pa antrave. Nou konnen gen plizyè antrav ki fèt a ankèt la deja. Non, men pa bliye ke se mwen menm, sou lidèchip mwen, ke nou rive kote nou rive la avèk ankèt la. Se sou lidèchip mwen. 1, lè m te premye minis pou ti tan an, apre prezidan Jovenel Moïse, mwen pa t janm antrave travay DCPJ. Jiskaske nou vin okouran, apre m, gen plizyè manda ki voye bay de moun, Ariel konvoke komisè gouvènman nan biwo l, minis jistis la pou l di yo, anvan nou voye yon manda fò w di m. Mwen menm lè m te premye minis, yo di m fò m gen yon moun ki pou mete sipèvize ankèt la antre la primati e nan DCPJ. M di non, poukisa? Se pa enpòtan. Paske yon ankèt ap fèt, se kite ankèt la fèt, paske m te kwè nan travay moun DCPJ yo jiska mentnan ke m felisite. Mwen kwè nan travay yo. Yo fè travay pa yo a deja. Mwen gen yon jij ki te bay DCPJ manda pou yo te kontinye yon seri de travay. Mwen wè DCPJ voye yon dokiman ki ale. Mwen, m kontan ke jij la fè sa, paske jij ki te anvan an pa t vle fè sa. Donk, W ap pale de jij Walter. Jij Walter, jisteman. Donk, mwen panse ke avèk jij Walter, trè pwobableman, bagay yo ap vanse. Paske m pa twouve ke pawòl yo, premye bagay, m gen yon bagay m felisite, mwen pa tande nan medya, lè yo konvoke yon moun, lè gen tèl moun ki prale anvan bagay la sou, ou konprann? Donk, il paraît pour moi ke jij sa fè yon travay, m pa konnen non, m pa vle di sa, men objektif, e objektif jiska mentnan, m pa gen. Men la, Claude Joseph, m panse ke ou ka gen ti pwoblèm avèk yon seri de moun pwobableman ki nan menm batay avèk ou, pou Jovenel Moïse jwenn jistis, dans la mesure où, la, se kòmsi pou moun sa yo, se kòmsi w ap fè elòj jij Walter la, alòske menm yo menm, tann mwen, tann mwen, tann mwen, ou se yon jovenelis. Wi, bien sûr. Ou se yon jovenelis, Martine Moïse, Martine Moïse, pwobableman se premye jovenelis yo. E resamman, Martine Moïse mande pou avoka l, mande pou jij Walter bay dosye sa a vag, ou konprann, depòte l de dosye a. Sa vle di kèlke pa, Martine Moïse, avèk avoka li oubyen avèk ekip li, yo pa kwè nan jij sa a. E poutan, sa w ap, sa w fèk di la, se kòmsi ou vin fè elòj de jij la ki ap, ou wè k ap fè yon bon travay, ki bay komisyon, DCPJ komisyon rogatwa pou yo kontinye ankèt. Resamman, pòtpawòl polis la di DCPJ fin fè ankèt la, l voye rapò ba yo. Sa vle di, selon ou menm, ou wè jij la ap avanse, epi de lòt kote, nan menm kan an, nan menm kan an, nan menm ekip la, Martine Moïse, li menm li mande pou jij la depòte l dosye a, etsetera. Kòm ou pote dosye sa a, m pa t pran l an konsiderasyon, men ban m retounen. Ah, men se domaj. Wi, non, non, ban m korije m. Gen moun ki pral di ke Claude Joseph pa dakò a Martine Moïse. Non, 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 talè. Ban m eseye korije m pou sa ka klè. Eseye korije a pa pyeje w tou, non. Non, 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 ban m korije m pou sa ka klè. Te gen yon jij ki te sou dosye a, pa gen okenn moun nan repiblik la ki pa t konnen l se te yon kowonpi. Jij Garry Orélien. Jij Garry Orélien. Pa gen yon moun ki egziste ki pa konnen Garry Orélien t ap itilize le dossier de Jovenel Moïse pou l anrichi tèt li. Dakò? Depi misye parèt sou dosye a, tout moun konnen l se te kowonpi. Dakò? Men, mwen menm, mwen pa t pwononse m sou koripsyon misye. Paske m pa t vle jij e pati alafwa. Dakò? Jij sa a parèt la, m poko janm tande anyen sou li. Paske mwen menm, m se yon ansyen premye minis, m gen moun. M poko janm tande anyen sou li. Si m te tande, m t ap di l. Ou konprann? Sa se premye bagay. Mentnan, avoka madam Moïse yo, paske mwen menm m pa ka rekize, m pa ka mande jij la pou l rekize tèt li, madam Martine Moïse se yon viktim. Avoka yo gen dwa gen enfòmasyon pètinan nan men yo. Fò m respekte sa. Mwen pa vle ke sa m di ak sa y ap fè a yo mityèlman eksklizif. Mwen di, eksperyans ki fèt avèk jij ki te presede jij sa a, ki te kòmanse fè des actions, tout moun konnen c'était un juge corrompu. Mwen pa tande sa de li. Mwen pa tande sa. Sa vle di ke m pa fè elòj, men mwen di sa m pa tande. M ka twonpe m. Se moun mwen ye. Paske mwen menm kòm ansyen premye minis, li enpòtan pou jij sa a rele m. Paske se pandan m premye minis. Si l rele w, ou prale? Oh, bien sûr. Ah, men non, la, ou vrèman ap pran a kontrepye pozisyon Martine Moïse. Tande, tande, tande. Orélien te rele m, mwen te konnen l se te yon kowonpi, m te ale. Dakò? M pa ka parèt kòm moun. M pa konstitiye pati sivil. M pa, yon jij pa ka rele m pou m pa ale. Dakò? Si m pa genyen des évidences, e menm lè m genyen des évidences, m p ap parèt tou kòm moun k ap antrave envestigasyon an. Paske mwen, m te premye minis lè prezidan Jovenel Moïse te mouri. Alò, fò m di lè l te asasine, fò m di w, Mwen te vin pran chaj, paske premye minis ki te la te kouri. Men an prensip, lè prezidan Jovenel Moïse mouri, te gen yon vid, te gen yon premye minis an fonksyon, te gen yon premye minis dezinye. Se sa k fè se sa k fè ekosistèm nan, lè yo remake ke mwen twò enterese nan ankèt Jovenel Moïse la, ekosistèm politik ak ekonomik lan, Nèspa? Yo ejekte m. Yo ejekte w. Yo ejekte m. Donk, mwen vle sa klè sou kesyon jij la. Mwen menm, jiskaske jij la rekize tèt li, li pa la ankò, depi l rele m, mwen prale. Paske, kòm ansyen premye minis, mwen gen yon zanmi m ki te di m sa. Si w nan yon sinema, gen 100 moun nan sinema a. W ap gade sinema a, Epi, gen yon grenn moun, ou rete tande konsa moun nan mouri nan sinema a. Swa yo fizye l anndan sinema a. 99 moun ki la, se sispè yo ye. Se sispè. Se sa k fè mwen menm, m te toujou di sa. Wè nan Konsèy dè minis, lè prezidan Jovenel Moïse fin mouri, asasine, m di, ekoute, c'est un président qui a été assassiné. Nous sommes tous des suspects. Jiskaske lajistis blanchi nou. E sa k fè mwen menm, mwen disponib avèk lajistis. Ou p ap wè non m okenn kote nan rapò dcpj a. Sinon, ke de detraktè ki fin asasine prezidan Jovenel Moïse, ki ta swete ke viktim yo se de bouwo. Ou diskite avèk premyè dam nan sou dewoulman ankèt la? Nou pa gen chans pale dènye jou sa yo, men mwen panse ke madam Martine Moïse se yon moun ki rasyonèl. Si li pran de desizyon atravè avoka l, se paske li gade m ta kapab di ale kesyon an, li pwobableman gen rezon pa l. Kidonk, mwen pa genyen pou mwen kòmante vrèman desizyon sa a. Bon, si jij la rekize tèt li, rekize tèt li pa gen pwoblèm, piske jij la pa sanse gen okenn enterè nan dosye a, sinon ke fè l avanse, nèspa? Men mwen menm, mwen tèlman bezwen verite sou bagay sa a, m vin enpasyan. Ou vin enpasyan? Wi, mwen vin enpasyan. Mwen vin enpasyan. Sètadi ke. Ou panse si jij la bay dosye a vag, jan avoka Martine Moïse, jan Martine Moïse mande l la, ou panse sa kapab retade davantaj pwosesis la? Paske, bon, si l rekize tèt li, sa vle di l lave men l, fòk dwayen an al bay yon lòt jij dosye a. M pa gen okenn eksplikatif. Kapab gen lòt difikilte. M pa gen okenn eksplikatif. M pa gen okenn eksplikatif. Dan la mezi ou nou wè gen anpil jij, oubyen pifò jij yo pa vle pran dosye a. Mwen pa gen okenn eksplikatif nan kesyon sa a, fò m fè w konfidans sa a. M pa konn kisa k pral pase. Se sa k fè m kwè ke batay pou Jovenel Moïse jwenn jistis la, li alafwa jistis e politik. Moun ki di n ap fè politik sou dosye Jovenel Moïse la, m ap reponn yo pou m di yo, n ap fè politik pou Jovenel Moïse ka jwenn jistis. Paske m pa kwè ke lajistis ayisyèn, tèl kèl è, avèk tout feblès li gen la a, ka bay prezidan Jovenel Moïse jistis, lè w konsidere ke se yon gwoup moun ki chita sou yon tab, ki deside le sort du président Jovenel Moïse, ki chak di men valè kòb m ap mete la a, an nou touye misye pou nou fini avèk misye. Men kòman nou pral touye l? Donk se, oh, moun sa yo toujou pwisan, yo gen kòb. Yo gen kòb. Donk, se politik, se sa k fè ou wè m poko menm kòmanse y ap bare m nan la. Ou wè jan y ap bare m? Gade kouman y ap bare m. Bon, kisa m fè ki fè moun yo pè konsa? Men, yo gen rezon pou yo panike, paske EDE ap avanse trè byen. Ap avanse. Trè byen. Ou di ou trè enpasyan pou ke gon bagay ki di, pou ke gon verite jiridik pou di efektivman men ki moun ki koupab, men, etsetera. Sa vle di, si m byen konprann, si w te nan plas Martine Moïse, ou pa t ap mande pou jij la depòte l? Non, m pa ka di sa. Non, m di, si, nou ap fè yon rezònman kontrefaktyèl. Wi, wi, wi. Bon, ou konnen mwen renmen rezònman kontrefaktyèl anpil. Monchè, pandan w ap pale de rezònman kontrefaktyèl la, mwen se yon chan ke mwen vrèman enterese ak li, sitou le chan istorik avèk de rezònman kontrefaktyèl. Sètadi ke m toujou bezwen konnen, pa egzanp, si Christophe te deside dirije sou konstitisyon 1806 la dan Lwès, e kouman Ayiti t ap ye jodi a. Etan done kapasite Christophe, èske dèt de lendepandans la pa t ap peye, m sèten. Donk ou kapab, avèk sesi, rekonstwi yon Ayiti. Wè, donk se e sa ki enteresan dan le si, dan le kontrefaktyèl istorik ke se yon chan e pa eksplwate an Ayiti twòp, men se sitou dan lè inivèsite amerikèn, kanadyèn ke chan sa a li. Bon, ban m kite sa, ban m avanse. Mwen menm, m pa ka fè l paske mwen pa nan plas Martine Moïse. Mwen pa konn kisa l konnen. Dakò? Mwen pa konn kisa l konnen. Li gen dwa gen de bòn rezon pou li fè sa. Ou konprann? Se pwobableman lè m gen yon tan pale avèk li, lè m gen yon tan pale avèk avoka yo, n a diskite sou sa. Men an atandan, se sa k fè m di w mwen menm, mwen enpasyan. Si jij la konvoke w demen, ou prale? Si jij la konvoke m demen, gen posiblite pou m chanje biyè davyon m, pou mwen anile tout sa m ap fè la yo. Mwen prale pou m al reponn jij la. Se enpòtan pou mwen. Se ekstrèmman enpòtan pou mwen. Trè byen. Antouka, lezami, m panse ke Claude Joseph bay pozisyon l trè klè sou kesyon sa a. E, bon, nou menm n ap fè analiz pa nou, n a konprann ni jan ke n sipoze konprann ni. Alò, m te tyen aske nou pale de sa, paske dosye sa a fè anpil aktyalite pandan semèn nan, e mwen menm mwen di fè l, nou wè kòman non m site ladan l, etsetera. M te vle jwenn pozisyon Claude Joseph. Claude Joseph ki, avèk EDE, ankò yon fwa, ap goumen la pou yo rive sou pouvwa. Men rive sou pouvwa nan peyi Dayiti, sitou pou nèg Claude Joseph, yon bagay ki fasil. Paske aparamman Claude Joseph gen dè zènmi alafwa an Ayiti, men tou nan entènasyonal la, e notaman de lòt kote dè fwontyè, n ap pale Sendomeng, e ou gen enpresyon tout nèg ki nan tèt Leta an Repiblik Dominikèn gen pwoblèm avèk Claude Joseph. Se poutèt sa m ap rive sou kesyon relasyon Ayiti-Sendomeng. Claude Joseph, ou ta rive pran tèt peyi sa a, e jodi a, ki tip de relasyon w ap anvizaje avèk Repiblik Dominikèn? Dabò, m vle reyaji sou yon premye bagay ke w te di a. Pèp ayisyen entelijan anpil. Youn nan rezon ki fè yo renmen m anpil konsa, se paske otorite dominikèn yo rayi m anpil. Youn nan rezon ki fè yo renmen m konsa, se paske batay m ap fè kont iltranasyonalis, anti-ayisyanis, vilgè e primè, rasis sistemik a lankontre dè Ayisyen, se yon batay ki otantik. Donk se youn nan rezon ki fè moun yo renmen m konsa. E m pa t fòse sa. Se pandan m minis afè etranjè, m te pran dè pozisyon sou rivyè Masak, ki pa fè Dominiken yo byen. Mwen di yo si yo gen 11 priz sou rivyè Masak la, nou menm, nou poko pran okenn priz sou li, alòske se yon resous an nou pataje, ki reji pa yon trete de 1929, ki pale de itilizasyon jis e ekitab. Donk, si yo itilize 11 priz sou rivyè Masak la, nou bezwen itilize youn, yo pa gen dwa fè nou enjonksyon pou yo di nou pa ka fè l. E se lè sa a Dominiken yo kòmanse konprann, men Ti Claude oubyen Ti Nèg, paske yo rele m Ti Claude tou, ou konnen se Boulos ki te rele, pou se rele m Ti Claude. Donk, yo imite Boulos. Yo di poukisa misye pran la a? E pa nou menm Dominiken nou di yon bagay, epi misye ap di yon lòt bagay. Paske dirijan ayisyen yo, jeneralman, yo gade yo tèt anba lè y ap pale avèk Dominiken. E donk, tousuit, kesyon denonse rasis sistemik, e denonse abi y ap fè kont Ayisyen yo, m se la sèl vwa ayisyèn, la sèl vwa politik ayisyèn ki fè l, e ki fè l de fason si vokal, si w vle, e ki twouble somèy Abinader, e ki twouble somèy yon seri de konze, men ki twouble somèy rasis dominiken yo. Donk se sa k fè tout kote m ye, y ap chache bòykote inisyativ yo, ki premye pibliye yon tèks ki di Claude Joseph n'est pas bienvenu à Montréal. Donk yè, yo wè le contraire, malheureusement pour les konze et les racistes dominicains, hier, le peuple haïtien à Montréal, yo akeyi m chaleureusement. Se te yon repons, e m pa t panse se yon repons pou 6 moun ki te vin manifeste yo, non. M panse se yon repons pou les racistes dominicains, pou yo di ke Claude pa pou kont yo. Mentnan, nan sa ki gen a wè avèk, mwen vle on, avèk ki politik m t ap aplike pou, nan relasyon de peyi yo, mwen vle yon relasyon harmonieuse. Jan m te toujou fè l lè m te minis afè etranjè a. Dayè se mwen ki fè prezidan Jovenel Moïse te pale avèk Medina, mwen fè prezidan Jovenel Moïse rankontre avèk Abinader paske n te gen yon anbasadè lòt bò a ki te trè enteresan, ki te gen koulwa yo, etsetera. E mwen vle yon relasyon harmonieuse. Men m vle yon relasyon ki chita sou respè. Sa vle di ke fòk yo respekte nou. E mwen te mande yo, se pandan m te minis, nan diskou ofisyèl yo, sispann pale Ayiti mal, sispann pale Ayisyen mal, si yo vle gen yon bon relasyon avèk nou. Bagay sa a te fè yo fache pandan m an Repiblik Dominikèn. E rasis yo te mande pou Abinader dekrete m pandan m an Repiblik Dominikèn menm, persona non grata, alòske m te minis. Bon, petèt ke yo pa t vle yon ensidan diplomatik, donk yo tann bon moman an pou yo dekrete m persona non grata, yon desizyon ke m akeyi kòm yon onè, pa yon sanksyon. Mentnan, mwen vle yon bon, yon trè bòn relasyon. Trè bòn relasyon, fòk yo respekte sa nou siyen avèk yo, pa egzanp. Paske de peyi yo fè anpil efò pou yo siyen de dokiman. An 1997, nou siyen yon protocole d'accord sur les mécanismes et procédures de déportation. Egzanp, yo pa ka depòte yon moun apre 6 è di swa. Yo pa ka depòte yon moun avan oubyen yo pa ka rapatriye moun apre, avan 6 è, apre 6 è di swa. Donk se de 8 è a 6 è. Jou konje yo, fò yo respekte yo. Yo pa ka ap vyole domisil moun yo. Yo pa ka vyole domisil moun yo. Yo pa ka voye separe paran ak timoun. Fòk yo pèmèt moun yo gen asistans konsilè. Yo pa ka kenbe bagay moun yo jan yo vle, sèl si yo gen de rezon deta ki vle fè yo kenbe bagay moun yo. Men yo pa respekte. Menm komisyon miks lan, sou kesyon rivyè Masak la, pa egzanp, nou travay sou yon dokiman. E nan dokiman sa a, nou dakò ke nou menm nou gen dwa itilize yon priz sou rivyè Masak la. Nou siyen l. Dayè, nou te al an Repiblik Dominikèn lè sa a. Nou siyen dokiman an. Men donk, kan n ap itilize priz la, vreman, pou nou kapab awoze 30 mil ekta de tè nan ba plèn Maribawou, moun yo di non, nou pa gen dwa fè sa. Nou pa gen dwa fè sa, nou pa gen dwa konstwi sou tè pa nou. Men, mwen menm, mwen gen kouraj, malgre tout sa yo di, pou m di yo non. E m di yo, e lè sa se te sou Jovenel Moïse, n ap kontinye travay n ap fè sou ba plèn Maribawou a. Bagay sa te fè yo fache anpil, men yo tann bon moman an. Bon moman an pou yo ejekte m. Lè m di se yon ekosistèm nan, dans cet écosystème, il y a les politiciens corrompus, il y a les oligarques, mais il y a une partie de l'international tou. Se sa. Dont les Dominicains. Dont les Dominicains. M sonje lè sanksyon sa, bon, ou di ou pa konsidere l kòm sanksyon, lè Abinader pibliye dekrè sa, bagay sa te fè anpil pawòl anpil, e pa t gen anpil nèg ki te denonse sa, men yo pa t konnen si pwobableman kèlke semèn oubyen kèlke mwa pli ta, gen de desizyon parèy ki ta pral pran kont yo. Fò mwen di ke gen de moun ki te denonse l, toutomwen ke m te wè. Bon, gen plizyè nan sosyete sivil la, men gen yon politisyen ki rele Youri Latortue ki te denonse l. E Youri Latortue tou nan yon batay avèk lè Dominiken, paske li menm li gen yon firm l ap fè nan yon fèm nan Leyogàn. Te gen RNDDH ki te denonse l. Te genyen. Moïse, non? Moïse Jean Charles. Non, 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 non. Te gen Lamothe ki te denonse l. Te gen plizyè moun nan sosyete sivil la ki te denonse l. Wè, ki te denonse l. Te gen anpil jounalis. E yo menm tou, te gen Assad, fò m pa sa ki te denonse l. Epi san m pa bliye, de moun tankou etsetera ki te denonse abi oubyen sa nèg yo. Men klas politik la, li pa t vrèman reyaji. Non, paske klas politik la, se yon klas politik ki konstwi tout byen yo. Sitou sa ki pati nan Leta, anpil ladan yo konstwi tout byen yo an Repiblik Dominikèn. Donk, apre yo piye Leta a, pou laplipa, hein, pou laplipa, y al konstwi an Repiblik Dominikèn. Mwen menm, mwen gen de nèg ki rele zanmi m ki di m sa Ti Claude anmède kò l konsa avèk Abinader. Li di Abinader ap manje misye. Medam e mesye, entèvyou a rive nan bout li. Se te vrèman, vrèman yon bon moman pou mwen pou m te fè ti pale sa. M espere ke se pa dènye fwa mwen menm ak Claude Joseph nou pale e m oze kwè ke nan videyo sa w ap jwenn anpil bagay ke w te vle konnen, notamman sou ede pozisyon Claude Joseph sou kesyon jistis pou Jovenel Moïse, sou kesyon sanksyon, etc. M espere an verite ke emisyon sa a te fè w plezi. Claude Joseph, monchè, mèsi anpil paske w te aksepte resevwa m, ou te ban m ti tan sa a, malgre m konnen pwogram ou enpe chaje. E m panse ke n ap gen pou n repale ankò. Si w gen yon dènye mo ou vle di ak popilasyon an. Bon, vrèman, vrèman, m ap remèsye w ki fè deplasman w sot lwen pou vin la, pou nou kapab fè ti koze sa a ansanm. E nou pa t janm genyen chans pou n fè l konsa. E m te ka di prezansyèl, donk m kontan, m kontan wè w, m kontan wè w. Men, e mwen vle di tou ke fò nou fè politik la otreman an Ayiti. E mwen ba w yon anekdòt, e gen yon zanmi m ki, gen yon zanmi ki ta frape m sou kesyon Repiblik Dominikèn nan, anpil, ki di ke, a, misye se yon nasyonalis ki genyen fòs kote. Men, lè yo kòmanse vin konprann sa m t ap denonse yo, rasis, lakay Dominiken yo alega de nos compatriotes haïtiens, enben, zanmi sa a ekri yon tèks kote l felisite ansyen minis afè etranjè a Claude Joseph ki t ap sone sonnette d'alarme lan pou kont rasis Abinader la, etsetera. Misye pataje l sou yon gwoup, men se yon ti gwoup prive, wi, m ap pataje sa piblik la. Gen yon moun ki di misye, monchè, sa w di de Claude la e vre wi, men w pa t dwe ekri l, ou pa t dwe bay misye kredi a. Sètadi ke nou ka fè politik otreman. Y ap detwi w piblikman, men lè pou yo fè mea culpa, yo prefere fè l an prive. Wi, nou ka fè l otreman, pa mete de dosye sou moun lè nou konnen se pa vre. Piga nou atake, asasine karaktè yon moun lè nou panse ke se abi n ap fè l. Nou ka fè politik la. Politik la, e zanmi an te reponn sa. M ap di w sa zanmi an te reponn, pou kredi l, m pa vle site non l, men y ap konnen kiyès. Zanmi an te di, mwen pa nan mòd politik sa yo. Politik pa yon jeu à somme nulle. E kite m di sa, politik pa yon jeu à somme nulle. Si m genyen, ou pa oblije pèdi. Se sa. Mwen ka genyen, ou ka genyen. Men sitou, Ayiti ka genyen. Ayiti ka genyen. Se sa ki enpòtan e se ak sa m ap kite. E se youn nan bagay ki fè anpil nèg gen pwoblèm avèk mwen, mwen menm pèsonèlman, paske mwen m se yon nèg m p ap kritike w piblikman, men m ap di sa w fè a ki bon an tou piblikman. E nèg di m se tanbou de bouda, sesi sela, etsetera. Non, se paske petèt yo pa konprann. Mwen m te gen yon epòk ke vrèman lè m potko nan Leta, pa egzanp, m se premye nèg, pa bliye ke m te fas avèk phtk, t ap frape phtk, men m se premye moun ki di, paske m se yon statistisyen, m ap tande nouvèl yo, des échantillons pou mwen plizoumwen reprezantatif, se premye moun ki di Jovenel Moïse ap genyen nan premye tou. Alòske yo te konnen m te konn frape phtk avan. Lè yo wè m di Jovenel Moïse ap genyen nan premye tou, tout moun kòmanse frape m. Di, ah, ou te konn frape, sa k pase w kounye a? M pa t konn Jovenel Moïse, m pa t konn anyen. E dezyèm bagay, 7 fevriye 2017, lè Jovenel pran pouvwa a, e madanm ni mete abiye yon jan epi de moun, de ti elit ki gen oligak kowonpi yo, men bezwen atake menm jan yo te yon fwa t ap atake madan Privè. E mwen menm lè sa m te nan inivèsite, m te pran defans moun sa yo, se pa paske m konnen ni madan Privè, ni madanm Martine Moïse dalò. Donk se nòmal, lè w gen de pozisyon ki reflete jistis, se sa k fè li enpòtan pou nou toujou jis nan pozisyon nou. Tout rès bagay yo se detay. Toujou jis nan pozisyon nou. Epi bay tan, donner le temps au temps. Tout moun k ap kritike w jodi a pral ba w rezon demen. Se sa k fè m pa twòp gen enkyetid. Mwen konnen gen yon seri de ti gwoup gen ladan l se e m te kapab di politikman y ap atake m, yo konn sa y ap fè a, yo konn sa y ap di a pa vre, men genyen tou ki endui an erè, ki ap di de bagay de mwen, ki pa janm konnen m ditou. Se sa, se sa. Ou konprann? Bon, an Ayiti, moun pa bezwen konnen w pou yo eseye detwi w, paske aparamman se nan detwi moun ke yo pran plezi yo, se la yo fè bonè yo. Pa egzanp, mwen menm k ap pale la, monchè, soti 2020, 2021 pou tonbe 2022, nèg eseye fini avèk mwen sou rezo sosyal, etsetera. Yo menm di m travay, m ap travay avè w, en. Yo peye m pou m fè pwomosyon referandòm. Alòske mwen menm ak Claude, nou pa janm, premye fwa m pale ak Claude, se semèn, twazyèm semèn mwa jiyè 2021, konsa, lavèy ke yo chanje Claude nan tèt ministè afè. Premye fwa mwen menm ak Claude nou pale. Alòske m fè tout ane 2020 ap, sètèn fwa m konn pran de pozisyon yo di defann m ap defann ou, men m pa gen pwoblèm a sa, m fè tout ane ap defann kesyon referandòm, ap defann kesyon manda Jovenel Moïse pou mwen k ap fini 7 fevriye 2022, etsetera. Yo di m ap travay avè w, m gen nenpòt 7 milyon de goud k al jwenn mwen an Frans pou m defann referandòm, alòske mwen menm ak Claude Joseph nou pa janm pale, wè m di la, premye fwa mwen menm ak Claude Joseph nou pale, m te an Matinik, se te twazyèm semèn mwa de jiyè 2022. Ou konprann? Se premye fwa mwen menm ak Claude Joseph nou pale, epi nan demen Claude Joseph pa minis afè etranjè ankò, etsetera, etsetera. Monchè, m sonje m gen yon zanmi ki tou moun ki toujou di m, men pozisyon sa yo w ap pran an, poukisa w pa fè yon entèvyou avèk Wendy Phel? M di, Wendy Phel, Wendy Phel. Se li menm ki pral kòmanse. Tout lè m, tout lè m nan pouvwa a, mwen tande Wendy Phel, te gen yon son ki te konn gen nan radyo la, etsetera, ki ap di, se son sa a m te sonje. Kounye a menm m pa t janm prete atansyon, vwa w t ap travay. Egzakteman, m travay avèk ou. Donk, antouka, Doktè Claude, mèsi anpil. Mèsi. Mèsi lèzami, se te yon plezi. E rete konekte, rete konekte, swiv Claude Joseph, GoFundMe an, n ap mete lyen an nan videyo a pou ou. Si w vle sipòte pati ede, ou mèt klike sou lyen sa a, w ap gade anba videyo a la. Epi kòmsa ou klike, epi mete kat ou, mete nimewo kat ou, epi ede, ede pou ke yo kapab avanse san ke yo pa oblije al pran de sibvansyon nan men de oligak kòwonpi, etsetera, etsetera. Mèsi anpil.